yon bagay moun sa yo fè, gen yon bagay moun ICE yo fè. Bagay sa m ka konsidere se youn nan pi move bagay yo ka fè moun. Apa de tout lòt yo. Lwa di, sa vle di lalwa, li di depi yon moun ou pase 72 èdtan nan men ICE, ICE pa vin pran w pou ka pwosès ou, pou ka al mete w yon lòt kote, yo ta sipoze lage w. 72 èdtan sa vle di 3 jou. Depi w pase 3 jou nan yon prizon ke ICE te mete w, ki pa pou ICE vre, an nou di sitiyasyon pa m nan, yo ta sipoze lage w apre 3 jou a. Kisa nou konnen moun sa yo fè? Sou 48 èdtan, 2 jou, nan demen granm maten depi a 6 è, yo vini, yo rele tout moun ki te la yo. An nou di si gen 20 moun ki gentan gen 2 jou la, 30 moun, yo pran tout 30 moun yo, yo desann avè w. Sa vle di, w ap sòti, yo mete chenn nan pye w ankò, tout bagay ou. An nou di yo fè tout pwosesis yo, swadizan, pou yo ka al avè w nan yon lòt lokal ICE. Sa vle di ou p ap nan prizon sa ankò, ou prale nan prizon ICE la kounye a. Yo al vire avè w nan vil la, yo vire, yo vire, yo fè kont vire yo, yo al mete w nan yon ti selil, nan yon ti kay, lè w ap pase deyò l, ou gen dwa, ou p ap panse anyen, poutan se moun ICE ki anndan ti kay la. Yo ba w yon bonbon, yon dlo, ou fin manje l, ou chita, w ap tann, epi bò zòn sizè yo, senkè sizè, yo pran w ankò, yo remete chenn nan men w, chenn nan senti w, chenn nan pye w, yo mete w nan menm ti bis blan an, konpayi transpòtasyon sa rele GEO Transportation, yo mete w anndan l, kisa yo fè avè w? Y al remete w nan menm prizon sa yo te retire w nan maten an. E lè y ap antre avè w, yo fè menm pwosesis la ankò, yo pwosès ou, pran anprent ou, pran foto w, chanje rad ou, fè menm pwosesis la, se tankou ou pa t nan prizon, y ap remete w nan prizon. Kounye a la, ou pa gen 48 èdtan ankò, ou pa gen 72 èdtan ankò, kounye a la ou gen zewo. Ou tounen a zewo. E menm bagay sa yo fè m ni anviwon 4 fwa. E te gen moun yo gentan sou senkyèm fwa. E se pa sèl mwen menm, yo fè tout gwoup la, tout gwoup la. Yo gen dwa vini nan maten, yo pran yon gwoup 20 moun, y al avè l. Nan aprèmidi, yo pran yon lòt 20 ankò, y al avè l. 40 sa yo, total 40 lan, nan aprèmidi yo vin avè yo. Nan demen maten, yo pran yon lòt gwoup 20 ankò ki ta pral sou 3 jou, y al avè yo. Yo pran yon lòt gwoup 20 ankò, ki ta pral sou 3 jou, y al avè yo. Konsa, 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 y ap fè w fè joujou, y ap prale avè w. Poukisa? Pou pa gen 3 jou a. Paske depi w gen 3 jou a, teknikman, yo ta sipoze lage w menm si yo p ap lage w. Mwen menm sou senkyèm fwa, yo vini, pou mwen menm m panse se te vin pran m ankò epi fè menm bagay la jan m di nou an, al avè w, vin avè w jis pou pa gen 72 èdtan. E jou sa, se ta pral dènye jou m nan prizon Orlando a. Yo pran m, y al mete m nan menm ti kay la m di nou an. E pa sèl mwen menm, te gen anviwon 30 moun. 30 moun, te menm gen yon chinwa tou. La a, y ap fè tout dosye w. Yo rele w vin siyen yon papye, ou wè foto sa w te pran depi lè w t ap fenk antre isi a. Yo di w men poukisa w la, yo li tout dosye w, epi yo fè w al chita ankò. Bò zòn sizè m kwè setè, epi m wè yon gwo bis, menm konpayi GEO a vini, chenn nan men, chenn nan senti, chenn nan pye. Kote w prale kounye a la, yo pral mete w nan lye ICE yo, sa vle di plas ICE yo kote ke ou pral chita la kounye a, 90 pousan chans pou depòte w nan peyi w, lòt 10 pousan chans lan, si w gen bon avoka, si w pa pè depanse, si ke w gen Bondye, si ke w gen lwa avè w, si se ladan w kwè, petèt ou ka sòti rete nan peyi a.